Sa cheve anfòm wi. Mwen menm pase bon mari. Tout bagay anfòm grasa di ou bèl wi jodi a. Non, ou konnen lè w ap kontre sou anfòm bèl kanmenm, ou pa panse sa? M te kontan sa wi. E sa w fè la? Ou konnen m poze m la trankil. M pa panse m t ap rankontre ansanm avè w non, petèt nan kou a m prale m ap fè rapid, men m di konsa w konn chita la, m pase kanmenm pou m wè si m wè w. Ah ok, m apresye anpil sa w fè a wi, m apresye sa w fè a anpil. Se sa k fè m pi renmen w. Ah, serye? Mwen ta ta di sa chak jou, di se yon sèl bagay, m swete ke w renmen m pou tout tan. Ah, chak jou, ou pa ta renmen pou m ta di w sa chak jou, chak jou, chak jou? Bon, se a wi, men gen de lè, se a ou konn di m epi m konn imajine m ka di w di m epi w pa fè l pou tout tan. Èske ou wè gon bagay m fè ke sa m ap di yo, yo pa reyalite? Non, m pa fin di sa. Non, ou pa ka di ou pa fin di sa. Ebyen, m p ap kenbe w anpil nan pale paske se nan kou prale. Ebyen, ale an byen, lè w vini, n ap repale. Ah, poukisa ou voye m ale konsa ou two rapid, monchè? Non, ki vle di se nan kou prale, m pa vle w anreta cheri, se poutèt sa. Ok, m prale, ou te manje deja? Wi, m manje, wi. Manje, wè, ou pa menm mande m si m te manje. Bon, si m te pran chemen an, m te tonbe. Kounye a, kisa w t ap di? Ou t ap tonbe, wè. Bon, m konnen otomatikman ou manje, paske ou pa t pral nan kou a san w pa manje. Anben, ok, pa gen pwoblèm. M ale, m panse talè lè m soti nan kou a, nou ka wè, nou ka pale, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Ale an byen. Ok, pa gen pwoblèm. Epi konpòte w byen. M konnen lè w rete w fè dezòd, fè atansyon. Ou menm tou ki pral nan kou a. Bye bye. Mwen nan kou a m prale pou di m konsa. Nan kou a, gade yon bann bagay ki pase. Ale an byen. Ay, sa rèd wi. Atò pou moun di m pa bwè gwòg mwen. Epi yon mwen menm depi m bwè gwòg mwen, m gen 200 may anplis. Kenenpòt moun ou te ye a, m ap bon sou ou. Mwen e sa k fè m ap toujou bwè gwòg mwen. Yo mèt te pale o, kleren bon, li pa bon pou lasante, l ap bay moun maladi. Mwen gwòg mwen m ap bwè, m pa konn doulè mwen. M oblije bwè l pou kò m koz m pa gen pyès moun avè m. Antouka, sa m ap bwè gwòg mwen. Oh, konsa menm w ale w pran valiz mwen w ap frape m konsa w ap mache nan chemen w gen yon telefòn epi w mete l nan pòch ou. Non, m pa t wè yon bagay m t ap gade wi. Ou pa konn lè yo di w konsa depi w ap mache nan lari pou met telefòn nan nan pòch ou lè w ap mache konsa vòlè ka pran nan men w. Lè fini ou ka toke pye w, ou ka tonbe, yo ka bezwen mennen w lopital e konsa tou m ap mache nan lari a kounye a w frape m. Kounye a si w te kraze telefòn nan kounye a kisa w t ap di? M pa t wè yon bagay m t ap gade, yon bagay m t ap gade. Ah ok, tèt chaje. Kòman w ye? M trè byen gras a Dye men. M anfòm wi. Kote w ale prese konsa? Ah, m t ap soti nan kou, ok, epi m ap mache rapid pou m ka rive, petèt m wè tan an pa rèd, lapli a pral tonbe. Ah, nan kou m prale tou wi. Ah, ok. Anben kou pa w la e apremidi? Wi. Anben ok, pa gen pwoblèm. M te konsa wi. Kenbe la wi, paske medam kounye a yo pa vle aprann anyen. Ah, ok, jan w konnen se konsa, yo pa vle aprann, sèlman fè dezòd, apre sa se jan. Non m se Kevinson wi. Mwen m se Manouchka. Rachel. Ok, pa gen pwoblèm. Nan yon lòt fwa. Ok. Moun sa se pa Manouchka? Ah wi, se mwen wi. Oh, kote w prale la pitit ou prese konsa? Nan kou m ap soti, m ap pase menm wè m pa wè sèlman lapli ap tonbe wi. Depi m maten m pa konn sa k ap pase lapli a sèlman tonbe m al nan kou a men m rete m prese pa ka rete avèk lapli a. E di m non kòman w pase semèn nan manmi? Mwen byen wi cheri, apre sa kòman kòman aktivite yo, kòman lòt moun yo ye? Mwen trè byen gras a Dye, moun yo la ou konnen. Menm si bagay yo pa fasil men yo la kanmenm. Di m non sa w regle pitit, kòman mennaj ou ye? Mennaj mwen byen la, m sot nan kou a, m sot wè ansanm avè l, mwen avè l nou pale. Kounye a talè l gen randevou pou l al dèyè m pou nou fè yon ti soti men jan m wè lapli a genlè nou pa pral pyès kote non. Kisa, lapli a gen dwa gentan pase tou, lapli a gen dwa pase, ou pa konprann, apre sa pitit mwen menm m kontan ou al nan kou a. Ah wi, m talè w Paske w pa ka rete konsa non avè tèt ou vid konsa san anyen ladann non. Wi jan w konnen se konsa. Oh, m byen kontan sa wi cheri, apre sa tout moun anfòm? Tout moun anfòm, yo la. Ok, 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 Bondye fè m te chita la pou m te ka wè w. Ah wi, si w pa t chita la epi w pa t rele m, m pa t ap wè w non, poutèt m pase vrèman rapid poutèt lapli sa. Se sa m wè, m wè w pase prese. Ah wi. M byen kontan wè w pitit, m byen kontan. Kòm se nan kou w sòti, ale. Anben ok manmi Jenny, m ale nan yon lòt fwa. Anben ok dakò cheri, pòte w byen tande. Mèsi, m ale. Ok dakò. poko vini. Nan Toyota m ap tann li, m konnen fanm sa pa p rete pou l pa vini. Sa k gen la? Ah, ou konnen, m ap tann li plas. Kote pa t ap di m anyen serye? Ah, chita non menm. Ki bagay, bon bagay serye m di w wi menn. Ok, ann kite sa menn. Ki bò w sot la? Sot lakou. Ah, bagay ki sa menn? Nou al met tèt nou an prizon. Se pa lavi a k di sa non. Ou wè lavi a se annik jwi lavi w ale, bwè gwòg e sa k jwi lavi a menn. Ah, si w wè sa, prizon an pi bon wi. Prizon an pi bon, sa w vle di la? Sa m ap fè a pa bon? Wi, sa w ap fè a pa bon. Sa sa ye, gwòg sa. Sa l ap fè yon bagay pou ou. Oh, yon bagay l ap fè. Wè sa? Ban m pale w byen. Prizon ap ede w nan yon bagay. Ban m pale w byen. Wè sa lè m bwè l, m gen 200 may. Pou chak moun ki vini la, m bon sou ou. Epi si e kòb m ap fè sou w, m fè l. Si e presyon w vin ban m, m bon sou ou, m ale. Wè sa vle di l pi bon. Kounye a, oke. Kisa w konnen pandan w al nan kou a la? Non, m ap aprann ou bagay pou demen pou li ka ede m. Sa w vle di la? Lè m ap bwè gwòg la, demen m p ap ka fè anyen? Non. Enben, kounye a, madichon w ap ban m la, sa vle di? M pa konprann. Ki jan madichon an? M ap ba w laverite. An, laverite l ye. Enben, men nou mèt ale, m kòmanse pa ka tande w la menm. Si w ap ban m madichon epi ou menm w ap bon demen, sa vle di m ap mal, m ap mal demen. Ou mèt ale, nou pa ka zanmi non. M pa konprann non, m pa konprann non. Ale m ale, kòman fè dejan m ale. Yo al fè w tounen yon enpav. Nan ki respè m te avè w? Ou mèt ale baz. E vre men, gade bon gwòg m ap bwè, poutèt salte a fò m pran yon kou pou li. Imajine. Mwen m ap toujou bwè gwòg mwen. M ap met bon may di sou mwen epi vakabon al pèdi tan epi mwen m ap bwè gwòg mwen. Gate sanm la menm tou kite la. Ou ye la sista? Ah ou konnen. Nou anfòm wi. Sèlman m pral nan. M wè sa wi. Apre sa ou pa pral nan pwogram nan pita? Ah bagay serye nou pa ka rete vre pou nou pa. Epi mwen m pa gen anyen nan menm la. Fò nou ta fè yon kou pou jounen an. Enben ok depi w di. M santi n ap jwenn yon bagay pou jounen. Enben ok, n ap tann kou an. Lè lontan. Kòman w ye? Trè byen, gras a Dye. Enben chita non sè m. Oh, konsa menm? Oh, chita? Tèt chaje. Ou konnen ou pa ka vin nan baz pou w rete kanpe. Wi, fò ou chita. Kote w soti bèl konsa? Ah, m te soti nan kote m te pase bò kote mennaj mwen. Ou konnen lè m ap pase bò kote l fò m mete m fre. Ah, e sa m wè la. Pito m te ou menm. Se pa pito w te mwen menm, m panse ke ou jèn ou ka gen yon mennaj tou, m pa wè se anyen difisil non, sa pou fè pou al nan kou tou epi pou fè yon mennaj m pa wè l anyen difisil. Pou ou l fasil konsa, men ok, pa gen pwoblèm non. Ah ok, pa gen pwoblèm. Epi tou, m gen yon piti kenbe m ap kite valiz mwen bò kote nou an, pou nou voye je sou li, mwen mèt tounen kounye a. Ah men ok, pa gen pwoblèm, mwen kite l la, n ap siveye pou ou. N ap siveye pou ou. E kisa m te di w? M pa t di w se te pa pase pou nou pa fè yon kou? Ah, e vre wi. Men sa n ap fè? Kounye a la, n ap jis fouye valiz la, n ap pran tout sa k enpòtan epi nou kite pou li. Enben, si w ap fè sa, fò n fè sa vit paske li ka prese. M bay konsa li, mwen m pa nan pèdi tan. Ann gade pou wè sa gen sa gen anndan. Gade vye fèy. Mwen fèy pa enterese m. Ann pran sa. Ann pran telefòn nan, a kle, plim. Bagay sa yo pa enterese m. N ap annik vann telefòn nan epi n al nan pwogram. Oh wi. M pa gen chans m ap bay. Mete l la. Kounye la m te mete l kite l la, lè l vin pou jwenn li la. Nou pase. Nou pase la. Nou pral vann telefòn sa la. Oh, pwogram nan pral ale. Ah, ou gentan vini? Wi. Ok, men valiz la. Mèsi. M te gen yon pipi ki t ap touye m la, e pa ti pipi non. Depi lè m pral nan kou a, pipi a kenbe m, epi m t ap fè rapid pou m te ka rive. Lè m retounen, m panse m t ap jwenn yon lòt kote m pipi, m pa t jwenn pyès kote. Ah, m wè sa wi. Ya, ou konnen. Ok. Anben m ale wi, m pa rete. Dakò, n a wè lòt fwa. Ok. Oh! A tout grate ankò wi. Oh wi. Pwogram nan bèl nan men nou la. Ah ya. Ala tèt frèt. Ban m pran telefòn nan pou m rele mennaj mwen pou m di l konsa m deside rive lakay la. Oh, se pa m pa wè telefòn mwen. M pa t sonje m te kite l nan kou a. M panse m te fin fè sa m t ap fè a, lè fini m te mete l la. tèt chaje. Ou kwè e pa lè m ap vin nan chemen an la m kite l bò ti medam yo kounye a y ale yo pran telefòn mwen. M pa dakò w ta fè m yon bagay konsa. Bon jan m wè yo chita la a m rekonèt yo m konn pale ansanm avè yo m panse se bon timoun yo ye wi. Ban m retounen kote yo pou m ka wè pou m ka konnen kisa k ap fèt poutèt.